Yo! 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 Yo, man! Sa k gen la, man? Chè nèg, m ap pale ansanm avè w, m chita la ansanm avè w, man. Se moman vye kas la nan zòrèy w, man. Yo, man. Se gagòt la, man. Ti mizik m ap pran la, man. Tèlman santi mizik sa gou la, man. Yo, di m non, papa, kòman w ap jere ti fanm w la, man? Ah. Yo, ti fanm sa, nèg. Pa konnen ti fanm sa tèlman ap ban m pwoblèm nan moman la, man. Oh, pwoblèm. M gon piti la, m ap fenk jere la, granmoun. Wè la. Bay, bon bagay nòmal k ap tonbe granmoun. Sa m dekouraje avèk ti manzè, men. Bon ti plezi, e mwen renmen manzè amò, manzè ka bay plezi, men. Yo, mwen m pa kite manzè, men, m ap pran yon lòt papa. Monchè, aprè ti fanm sa nèg, m poko janm wè, m poko janm konnen ki kote m ap jwenn yon ti fanm menm jan ak manzè, men. Paske manzè twò nòmal, li dous, monchè, m pa konnen menm, Li dous? Anfen, chak jou m pran ti fanm pou jere w, men. Yo, se pa jere manzè pa ka jere non, men. Manzè toujou sou stil la, men. Lè m bezwen pull up, men, manzè pa vle. Pa k ap nan flate fanm, nèg. Dayè atis ou ye, men. Pa k ap nan flate fanm. Atis pa yon jwèt, men. Ou konnen sa, men. Yo, sa k pase, men? Li pa dat non, men. Nou pa parèt la, men, nèg. Mwen pa ban nou vre, men. Nèg poze. Kounya la, gwo moman kounya la, tout fanm nèt sou fòkè, tout fanm nèt. Sa k pase, granmoun? Tout fanm sou fòkè. Sa k pase? Se sa m t ap di a, men. Se sa m t ap di a, men. Se pa mwen sèl ki wè bagay yo, nèg. E misye m tande yo fanm ay tèlman bagay, bagay. Mwen menm yon ti grimas nan men m la, men. Tèlman ap ban m pwoblèm, men. Ah, mesye, nou devèn, nou devèn nan branch lan. Bon, franchman, gen lè yon Dominikèn m pral chache, men. Sa madanm an fè ankò, madanm an dous? Yo, monchè, bon ti bagay, monchè. M gen ti fanm fèk ap jere la menm, bagay nòmal. Madanm an dous epi la. Ah, madanm misye dous, man. Kèt, mesye. Chache youn pou n jere. Pa chache youn pou n jere, fè kaka. Yo, yon Dominiken an m bay chache, papa. Fè makak. Yeah, man. Mwen te lalwa sa pa t kite tout fanm, tout fanm anmè konsa. Di konsa menm, ki fanm, ki fanm? Monchè, Darline, monchè. Bon, w konn Darline se fanm chans an menm. Se yon fanm ki pa p twonpe m, wi, G. Kèt, mesye. Anpi yè swa m fon pase mwen lanmè wi papa, lanmè, lanmè wi. M pa konn kòman nèg sa yo ye konsa menm. Ou fon pase sou mwen. Lè nèg sa yo Wè lanmè. Bezwen fè landjèz yo. Ou konn tande lalwa? Lalwa. Men ki kote yo te jwenn Darline? Darline. Monchè, manzè, manzè pèlen vre men. Ebyen bon m di nou koute manzè, w ap di sa. Mesye, mesye bon sante mesye, pa fè malè la non mesye. Bon m di w manzè pèlen nèg. Mesye Darline pa Bon yè swa se mwen k pa t vle sa m pa t pran bay sou manzè men. M pa t enterese sou manzè men. Mesye. Ou frekan wi menn. Bon nèg la di yon bagay wap dil frekan. Jan w pale de madanm wap dous konsa nèg yo koupe kèk. Se frekan wi menn. A monchè se pa frekan menn. Depi w tande nèg la, ou wè nèg sa yo, nèg sa yo pap bay manti nèg. Depi w tande yo fè yo fè vre nèg. Bon m di w nèg sa yo pap bay manti nèg. Nèg yo pap bay manti menn. Poze menn. Se jan misye ap pale de madanm ay mesye. Bon an nou kite sa vre nèg. An nou, an nou. Ou pa janm wè Pako menn. Monchè, se yon nèg m pa janm wè nan menm non nèg. Pa konn sak pase menn Pako a m ban nou bre menm nou mèt nou Nèg sa yo se ou pa janm wè bagay nan men nèg. Nèg sa yo pa nèg sa yo pa janm pa menm kote. Kòman nou ye mesye? Bon, ou konnen. Avanse menm. Ou konnen m avèk misye nèg nou pa ka nan pwoblèm. Nèg sa yo pa janm pa menm kote. Bon, ou konnen nou pa ka nan pwoblèm non nèg. Marasa nou ye mesye? Ah, nou pa marasa men but men nou pa ka. Se vre kanmenm men kiyès ki fanm nan ou k fanm nan menm. Kisa misye te di? Kisa bonswa mesye dam misye te di? Ti fanm t ap pale w de li anba? Wi monchè, e pa ti fanm w la menn sak pase nou kite. Se pa kite monchè, m pa konnen sa ki pran m frè m. M al mande l kisa papa l ak manman l fè kòm aktivite. Kounye a kisa l di w? Manzè di m pou papa l, papa l fè sèkèy. Sèkèy? Yo, ou pa tou di mèsi Bondye menn? Sèkèy. Gade ka yon nèg mesye. Sèkèy m di w. A monchè. Epi byen kontan ou menm monchè. Kòman nèg sa yo fè egare konsa non menn? Se nou kote jwenn chans sa nou pa ka jwenn li non nèg. Kòman sa? Ou pa ka gon fanm papa di fè sèkèy menn ou pa met de jenou atè ou di mèsi Jezi m delivre. Kòman sa? Kòman sa frè m? Kounye a lè w mouri menn ou tou jwenn demi bous. Wi. M tou jwenn demi bous? Demi bous wi monchè. Lè m di w demi bous sa vle di lè w mouri kounye a tout depans yo ta pral fè pou ou a yo p ap fè ankò menn. Kounye a depans yo mwens kounye a ou tou jwenn sèkèy la nèg. Ou tou jwenn sèkèy. Enben, depi w wè sa m poko ap enskri non frè m.